Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Mwen pral esplike nou kòman yon te efikas pou moun ki ap plenyen avèk gaz k ap toumante yo. M ap pran yon ti poz, m ap tounen talè. Mes amours, coucou, mwen retounen. Mwen retounen m vin pale nou de yon te ki efikas anpil pou gaz. Bonjour, bonsoir a tout nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo. Mwen espere nou gentan prè pou nou gade ti videyo sa. Ou menm ki gen yon gaz k ap toumante w, ou mèt rale ti chèz ba w pou w chita, pou w ranmase, ou mèt pran, menm pran kaye w pou w pran nòt. Paske m pral site fèy sa yo n ap gade la, youn pa youn. Pou w kapab achte yo nan mache, pou w kapab fè te sa. E gras a te sa, w ap jwenn rezilta. Mwen gen kèlke fèy m pral montre nou. E m panse nou wè yo. Gen anpil moun ki ka wè fèy yo, men yo pa konn kijan yo rele. Se rezon sa k fè m pral site yo, youn pa youn. M pral montre nou fèy yo youn pa youn. Nou wè fèy sa? Li rele zèb a klou. Li efikas anpil, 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 anpil lè ou gen gaz k ap toumante w. Fèy sa, li rele fèy pwav. Gen moun ki konnen non l bwa pwav. Men mwen menm mwen konnen non l fèy pwav. Gen fèy jiwòf tou, mwen pa pote fèy jiwòf la pou nou paske m pa t jwenn li nan mache. Men manman koze a. Fèy sa rele ti ponpon. Li bon anpil, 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 anpil pou gaz. Ou menm ki gon gaz ki fè w pa ka kanpe, ou gon gaz k ap toumante w, pran fèy sa. Ok, ou p ap regrèt. Fèy sa rele zèb a klou. Premye fèy mwen te montre nou an, li te rele atiyayo. Sa menm rele zèb a klou. Nou pral pran tout fèy sa yo m pral site a, nou pral fè yon dòz avè l. Nou p ap regrèt. Fèy sa se omaren. Li efikas anpil pou gaz. Nou wè m sot montre nou tout fèy yo. Mwen sot site yo pou nou. Se rezon sa m sot site tout fèy ki bon pou gaz yo pou nou. Nou pral fè yon dòz. Nou pral pran chak, nan chak fèy sa yo mwen sot montre nou yo. Nou pral pran yo, nou pral mete yon dlo bouyi. Lòske dlo a fin bouyi, n ap lave fèy la, n ap mete l. M gen yon lòt fèy m pa t di nou. Fèy sa, li efikas anpil. Sa se fèy aran. Li bon anpil, anpil, anpil. N ap mete l nan te a. Nou p ap regrèt. Lòske nou fin bwè te sa, madanm, mesye, hey, tèt chaje. Mwen di nou mèsi a chak moun ki t ap gade ti videyo sa. Pa neglije kite yon like anba videyo sa pou mwen. E pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Abòne avèk chanèl la. E m ap toujou chache enfòmasyon pou ou. Ou p ap regrèt dèske w te abòne avèk chanèl sa. E men kisa m ap di nou ankò. Ou menm ki gon gaz ki fè w pa ka kanpe, ou pa ka respire, eseye te sa a mwen montre nou an jodi a. W ap pran tout esplikasyon m sot di nou yo la, n ap fè l byen. E n ap pran de twa ti fèy nan chak fèy m sot site a. Ou menm ki pral nan mache, w ap ekri yo nan yon fèy pou mande machann fèy pou w kapab fè dòz sa a. Ou p ap regrèt. M ap toujou chèche enfòmasyon pou m pote pou nou. Ou menm ki gon gaz ki fè w pa ka respire, ou pa ka pran souf, gaz la ap toumante w, li menm fè w pa ka menm leve, tèlman gaz la fè w mal. Al eseye dòz sa a, ou p ap regrèt. Eseye l, pataje videyo avèk fanmi w, zanmi w, ou p ap regrèt. Epi answit, lè w fin bwè te sa a, w ap wè ki rezilta l ap pote pou ou. Mèsi anpil zanmi m yo ki t ap tande m. Se yon plèzi pou mwen pou m te pote ti videyo sa a pou nou. Mèsi anpil mes amours, coucou, au revoir, à la prochaine, bye, ciao!